fòs sou Trump Alma? Leve men si yo m wè w. Lè yo wè w pou yo leve men sou w tou. Alte. Yo kenbe w rache chak branch djed nan tèt ou. Epi kounye a chenèt sa w gen alaso sa w gen nan djòl ou k ap fè w pale sa fa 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 fa. Kounye a pou yo fè w gen yon baryè boutèy nan djòl ou. Salte vag lavi w ap vin bay presyon la a. W ap ranse, yo pale avè w epi w ap vin syanse, w ap pale, w ap blablabla. Ou pa vle yo pale de ou. Al fè tankou Bob Kayou. Al plase a yon granmoun epi tou rete al travay nan lopital. Al fè nès. Mete vi w prive. An an. Apa w ap bay timoun yo presyon. W ap bay timoun yo presyon, w ap bagay. Ti jèn, w ap ba yo presyon, y ap pale de yo, y ap fè yon bon travay sou rezo a. Paske yo pa fanatik ou. Paske w wè yo byen a Tony Mix ou rayi yo. E pa anyen w gen avè yo paske w wè yo fè foto a Tony. Paske w wè yo apresye Tony. Tout moun apresye Tony. Paske Tony pa egri de popilarite moun. Tony rekonèt lè w popilè. Li ba w love la. Ou menm, ou gen laflèm. Sa vle di e ou k pou te popilè. Bob Kayou renmen ansyen tan. Ansyen tan, sa vle di e li tout moun te konn gade. Li te fè yon videyo kounya. Oh kounya la mezanmi, tout moun popilè, prèske pa gen fan ankò. Prèske pa gen fan ankò. Apli Bob Vag Lavi son egri de la teknoloji. Li bezwen teknoloji a. Sa vle di Vag Lavi te vle, li vin sou TikTok la e li sèlman k popilè. Li sou Facebook, li popilè. Ou menm pou rete dan lonb pou l fè. Tony Mix mete vibe. Tony Mix ap mache avèk le tan, ou menm ou tou ta voye pwen. Fò ta di w son jèn fam, yo pran mari w, ou sanble moun ki gen matlòt, k ap voye pwen tout lajounen, ou gon mizi, ou gon radòt pou di. Ou panse e fò w fò, ou sanble yon ti kèkèt k ap mache fè zen. E sa k fè pèp la pa dèyè w, yo pè w, ou sanble yon magarèt. Vag lavi. Ou rele vag lavi, an reyalite e lavi a k ba w vag ou. Ou di w se vag lavi, an reyalite se lavi ki ba w vag. Lavi vag ou. Ou pa vag lavi vre paske si w te vag lavi, ou t ap rete nan inivè pa w, nan moman pa w, epi tou w ap regle afè w. W ap fè bon mizik, bon vibe, bon beat, fè challenge pou moun danse, rilaks ou, epi tou kounya la menm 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 menm, epi w ap wè lè lè a rive, menm si ayisyen poko rekonèt sa w ye, men mizikalite w libere kè w, bay Tony Mix espas la, lè lè pa w la rive vag lavi, w ap wè w ap briye. Men afè kesyon w ap ranse, ou pa ka bare Tony Mix. Ou pa ka bare Tony Mix, Tony Mix vole pi wo pase w. Tony Mix al jwe pi gwo kote pase w. Ou pa rekonèt ke w se yon DJ dezyèm kategori? Ou pa gen langaj, ou pale sou lang, ou pale tankou yon kokobe, ou pale tankou timoun ki nan pazapa. Sa, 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 men kounye a w antre nan menase moun. Ou gen grenn nan mouda w vag lavi. Ou poko menm gen papye pèmanan Ozetazini menm. Granmoun ki ta pral ba w papye a djòl fòy la li mouri nan men w. Granmoun nan mouri nan men w, on papye tanporè ou gen nan men w. Kounya la ou bezwen menase moun. E Denon nan ou bezwen al fè w jwe nan prizon? Ou pral arete ti jèn ki tap gade NG Mix ansanm avè w, NG Mix jwe pi byen pase w. Poutèt ou wè NG Mix eklipse w, ou tou ben pi parèt, ou tou ben pi devan, ou tou yon ti jan akrèk. NG Mix te avè w, lè w ap jwe, ou bezwen eklipse NG Mix. Ou konprann? Kounya la, ou vin kite NG Mix, ou vin ap fonksyone pou kont ou. E pa menm demach, e pa menm aktivite. Ou konpòte w an ti DJ. Ou konpòte w an ti piti. Ou gen konpòtman chantè vèy la vre. E pa pou granmesi. Ou gen konpòtman chantè vèy la paske yon DJ se kontinye travay lè y ap ba w sa y ap ba ou a, w ap genyen l. Kontinye travay, fokis, ranje langaj ou. Ranje jan w pale, ou radote twòp, ou plenyen twòp.